Cheri, gade feyton sa gentan soti. Ay nimewo 18 la wi. Oh, apa li soti vre? Wi. Anvan m t ap gad nimewo 17 lan te soti, kounya m t ap gade l. Men kilè l soti la ban m wè. Ah ok. Apa e jodi an? Li fèk soti. Sa fèk soti. Jodi an li soti. Tèt chaje. Oh. M gon sant bagay cheri. Genlè w pete. M pete. Ou pete cheri. Ah men e mò m ye? M tande m pete. Bon men m pran sant li ah ou pete cheri ah monchè bon jan m chita la kounya la konsa w fè l ah baby ou mèt gade l pou kont ou. Ah men kounya e mò ou vle di m ye la? M pa di w mò cheri men m pa ta ka ap gade yon feyton ansanm avè w konsa epi tou ah monchè omwen w ta leve w ta deplase w al fè vant ou lòt kote. Ou toujou sou stil m pete. M pete la. Mwen ki pete la. Ou pa pete. Sant pete ou pran? Ou pa pete cheri. E sant sa m pran an? Mwen m pa pete mwen. Ou pete cheri. Ou pete. Ou pete. Gade m pete. Mwen m di w pete lè fini. Depi y ap gade yon bagay avè w, ou toujou ap envante bagay di gen moun fè. Ou pete cheri, ou pete. M pran sant li vin di m sa. Genlè ou k pete a. Ah m di w pete m bay sa. Bon ou fè m pa ta bwè bagay sa ankò. Mwen k pa ta bwè l wè m mete l atè mwen k pa ta bwè l. Eh paske m te chita la avè w ap gad feyton an ki fè w ka vin di m pete. Kòman kòman pa fè m bagay konsa ou ale ou fè yon van la epi kounya la ou pral fè m. Mwen k fè van mwen k fè van mwen k fè van. E pa ou menm. M tande m pete. Gade. Kounya la ou. Ou pa ka al ouvri l tou? Ou fin fè van banm nan la kounya. Vwazen. Oh vwazen, kòman nèg ye la? A ba nou vwazen. Oh oh, sak pase la? M tande w pale anpil. Monchè vwazen, mwen sa map di w la la vwazen, ou ka pa konprann li. Premyeman vwazen, ou antre la san mask ali a, ou konnen bagay sa pa bon nan moman. Ah, eh, m pa gen pwoblèm non, lapolis, m gentan regle bagay mwen yo avè yo la. Ebyen, e sak pase konsa a? A madam sa pa banm pwoblèm. Vwazen, m chita la map gade feyton ansanm avèl epi nap bwè, l ale l pete sou mwen. Oh! Mezanmi! Gade, humm m gen 2 jou, mwen 3 jou de oh. Kilè vwazen an te gentan mouri epi pou l gentan pete a? Mezanmi! Van l fè vwazen ou van santi l fè sou mwen la? Oh! Van santi? Wi. Li k pete pete li vwazen. Mwen k pete, mwen k te pete, epa ou k pete a? Non mezanmi a, bagay la pa bezwen rive jiske la. Oh. E ou pete a. Kèt, kèt, kèt. Non, li pa ka konsa, hein. M pa dakò l konsa. M pa dakò l konsa. Vwazen, ou ka konprann sa. Ou ka konprann sa. Li pete a, wi. E kès k ap anmède moun konsa nan pòt mezanmi? Mwen plede ap frape, frape. Ah. Ou pete, bon, vwazen pa mouri. Kòman nou ye? Pase m ap pase la, m tande w bri, wi. Kounye a m vin wè, m pase pou m wè sa k genyen. Nou la. Men, e madanm sa k ap ban m pwoblèm vwazen? Kisa ki pwoblèm? Men li k ap ban m pwoblèm. Oh, m tande. Sa vwazin? Kolona deyò ou bay. Kòman la mesye? E pa non, kòpè. Sa gen, sa gen. Moun pa bon moun kounya, vwazin, e pase m t ap pase, epi kounya la, m tande diskisyon an. Epi sa k di w vini san mask ali a, w avanse sou nou sot nan lari an. M bliye mask ali a wi. Sa nou gen menm? Ou kwè m pa al peye moun ta pou bagay sa a? Sa nou gen menm? Kèk mwen e fi sa a ou menm, m chita la m ap gade yon feyton avè l, m tande w m pete. Ou pete sou mwen epi l fon. Poutèt pete a menm nou gentan gon kont avè li? Sa gentan gon kont. E pa mwen m gen kont avè l non. Ou pete santi wi vwazen, ou pete santi l fè sou mwen an wi. Tande, mon konpè si w pa bezwen fanm nan, ba m fanm nan m al lakay mwen. Madam. Fanm an m ba ou l. Non men an bon e pete l pete. Bon si e pete w ap pete mwen m pa konn pete. Ou pa konn pete? Bon ou menm e kaka ou kaka ou di ou pa konn pete? Ay fout. Sa ou te gentan fò ou te gentan vin di bon, yon fanm bezwen pou nou. Kòman pou vin pran nan? Pou pete a lap kite mari l ou menm e kaka ou pral kaka sou li ou menm? Ay fout. Kòm si lap kouri pou lapli pou l tonbe nan rivyè wi. Ah madam ou touye mwen. E konnen nou pa konnen. Konnen ou pa konnen. Ah m ale. Non. Ah bon. Konnen nou pa konnen. Mwen avè moun yo. Konnen nou pa konnen. M ale. Mwen tande. E bon.